Kote gason konn moute nan live TikTok. Ou te ka papa Westerline pou w ap fyè, pou w ap di yo arete salopri a. E pate l te konn ap vann ilegal anndan w kay. Menm anglè chawony santi sa m pa kwè l ka pale vant trip sa, vant kaka sa. Chawony santi sa menm, menm anglè m pa kwè chawony sa pale. Men podyab menn. On nèg konsa k te pran bato l rantre Lèzetazini. Tande m son, tande m. Yon nèg konsa ki te pran bato li rantre Lèzetazini. Rèv li se te pou l te koupe Westerline paske li wè ti pitit la selèb. Li Repiblik Dominikèn, li sou TikTok, li gen chèn YouTube li, li gen tout bagay li. Se rèv e l te ka koupe l vre. Paske l te nan nesesite. Lè w nan nesesite ou pa ka sensè. Anben kounya men, ti pitit la sou menm twa ansanm avè l. Li di kèt men, m pa reyalize rèv mwen. Ban m rayi manzè pito. Ou di mwens, si l al nan inbox li, li wè Westerline di non, m gen mennaj, ou twò gran pou li menm se yon echèk. Pandan nan lavi men, tout nèg pran echèk. Ou te ka rich pase sa w genyen. Ou te ka gen lemond antye men, men bòn k ap travay lakay ou a, ou pa ka konyen l. M gen moun fè chen nan pye yo pou m konyen, m pa konyen yo. Fè m konfyans. M gen ti fanm sal, sal dènye degre, fann, vakabon ap konyen tout bagay, epi mwen m ap show off, m ap bay lajan, m ap moute avyon prive, m ap bagay. Epi fanm nan pa kite m konyen. Lajan pa achte tout fanm. Lajan pa ba w, lajan pa ba w posiblite tou pou w koupe tout fanm. Gen fanm li te mèt ap mouri la w pap ka koupe l paske l pa vle koupe avè w, sanl pa al avè w. Li bagay serye m di w la Sann. M gen fanm, m konn met depo, m konn ap vin Sendomeng m voye depo, m voye yon 500 dola, paske depo m bay mwen menm, m bay depo paske si depo fin pran 500 dola w pap jwenn ankò. M bay depo. Epi lè m vini fanm nan mawon m. M gen fanm Sendomeng m ofri yo viza m fè yo pati, epi jou pou viza tonbe nan mouda yo epi fanm yo bloke m. Èske sa vle di m pa jènjan pou sa? Non. Ou te mèt te Romero, ou te mèt te pi bèl gason, ou te mèt te prezidan de la repiblik, ou te mèt te prezidan Lèzetazini menn. Gon fanm ki jis pa vle koupe avè w, li pa gen anyen ou ka fè pou l koupe avè w. Ou ka vyole l. Tande byen, ou ka vyole l, w ap koupe mò l, men w p ap koupe l. Ou ka wè l ap koupe avèk nèg k ap travay ansanm avè w la, jeran an, chofè w la. Depi w gen tout kòb ou pa ka koupe l. Se sa k lavi. Tu ne peux pas avoir du beurre et l'argent du beurre. Lavi a se sa l ye. Se sa k lavi a, men anpil gwo gonm pa konprann sa. Anpil mawozo pa konprann sa. Anpil mawozo pa konprann sa. Sa vle di pa etone nou menn. Lè w sot nan Biden, ou jwenn plis moun k ap priye pou mal rive w pou yo ka fè live TikTok. Paske moun sa yo sur, gade yon jèn fanm a yon pil alonj nan tèt li. Yon salopri, yon chawony santi konsa, yon pil alonj nan tèt bouzen sa, ou wè son moun ki pati lontan, ki echwe. Tande byen, ou wè, paske yon fanm ki ta gen fwaye w, ki ta gen mari w, ou di mwen, ki ta soti ba kòm yon ayisyèn tou, ou pa t ap kontan pou se Westerline ou ta wè ki soti, ti fanm, ti pitit la fè wout raje, li pase Meksik, li fè tout bagay pou l rantre Lèzetazini menn. Ou pa konn si ti manm nan te menm gen kòb, ou pa konn konbyen vakabon l bay koupe l pou l fè, pou l rasanble kòb sa pou l pase nan raje a pou l fè Meksik, pou l tonbe Lèzetazini. Yo kase bagay ti pitit la. Ti pitit la pa jwenn kòb. Ti pitit la mache mande prete kòb. Pou l ka reyalize rèv li. E pandan l ap reyalize rèv li menn, gon bagay mal ki pase l. Tan pou ta kriye pou li. Tan pou ti pitit la ou m pa konn wè l nan kont a moun sou entènèt. Tan pou nou ta di ann fè kèt pou li sou entènèt la pou n ka ba l yon bon avoka menn. Men n ap priye pito pou yo depòte l. Ki kè w genyen? Se te pitit ou. Se te ou menm. Se te pitit misye di m pase men nan je w blo. Menm lè w wè kaka nan je m pa okipe w blo se yon miltimilyonè k ap pale, nenpòt jan w ye w alèz. E tout moun respekte w. Sa p ap retire valè m. Sa m ap di yo pi enpòtan ke kaka k ta nan je m. Paske m rich deja moun p ap bay bagay sa yo valè. Se lè w pa gen yon dola nan mouda w, moun ap di je kaka. Men lè w chaje lajan, ou konn sa moun di w, wè, moun di w m gon ti gato nan zye w, gade pou w wè si w ka retire l nan zye w mete l nan bouch ou pito. Se reyalite. M ap aprann nou reyalite chak jou nou pa konprann sa. M ap aprann nou, m ap aprann nou reyalite chak jou, nou pa konprann sa. Sa vle di Sann, ki mal Christeline fè chawony santi sa yo mwen la ki kanpe k ap, ki gon jwa menn. Y ap depòte l, y ap depòte l wi, y ap depòte l, oh wi y ap depòte kaka, y ap depòte, ap vin jwenn pate ilegal yo panse se Ayiti yo ye. E moun sòt ki toujou panse ke yo konn lalwa. Paske lalwa menn. Pa gen moun ki konn lalwa. Paske lalwa vast. Epi toujou gen règleman. Toujou gen, toujou gen règleman, toujou gen de règ. Toujou gen de nouvèl lwa.